Yon gran salitasyon pou chak zanmi ki pral gade ti videyo sa kote ke bon jan Info Plus pote pou nou yon bèl ti videyo jodi a kote ke nou pral pale ou de pi gran aktè entènasyonal ayisyen. Tande sa m di nou an, pi gran aktè entènasyonal ayisyen, yon aktè ayisyen ki entènasyonal. Men yo kategorize l kòm pi gran aktè entènasyonal. Poukisa? Paske non sèlman li se yon aktè ki fèt anndan peyi a, li se pitit 2 Ayisyen, yon Ayisyen, yon Ayisyèn, se pa yon Ayisyen dorijin, paske gen anpil Ayisyen ki entènasyonal, oke, men yo se Ayisyen dorijin. Sa vle di yo gen yon gran grann yo, yon gran gran papa yo ki te Ayisyen san ke yo pa konn anyen de Ayiti. Men se pa de sa m ap pale. M ap pale w de yon Ayisyen ki fèt anndan peyi a, ki grandi, li fè 12 an youn dèyè lòt ap viv anndan peyi an, apre 12 an li vin kite peyi an. Ebyen, se de aktè sa mwen vin pale w, se yon aktè ki jwe fim avèk yon pakèt gran aktè ankò ki entènasyonal, ke mond lan li menm nan li rekonèt. Ebyen si tout fwa ou gentan renmen ide a nap di w pa bliye bay videyo a yon like e pataje li avèk zanmi w e si w potko fè sa nap di w tou abone avèk chanèl la. Ebyen si w bezwen konnen vrèman aktè sa ebyen nap pran ti poz rete avè nou la pale. Ebyen zanmi m yo, jan ke m te anonse l oparavan nan kòmansman videyo a, nou pap pran tan avè l, ebyen gran aktè entènasyonal sa, li se Jimmy Jean Louis, ok, Jimmy Jean Louis, se pitit Lefèn Jean Louis, misye fèt le 8 janvye 1968 a Petyonvil, sa vle di gran aktè ayisyen entènasyonal sa fèt anndan peyi an. E se pa tankou anpil lòt atis ayisyen ki se ayisyen dorijin, anpil lòt atis ayisyen entènasyonal, men se ayisyen dorijin yo ye, swa yo gon gran gran paran yo, gran grann yo, gran gran matant yo ki te ayisyen san ke yo pa konn anyen de Ayiti. Ebyen, Jimmy Jean Louis sa, gran aktè ayisyen sa, li menm menm li fèt Ayiti e li fè yon gran pati nan vi li an Ayiti. Ebyen fò m di nou ke misye gen anpil talan. Non sèlman Jimmy se yon gran aktè, e misye se yon ansyen mannken e yon dansè e foutbolè. Ebyen, m ap fè nou konnen ankò ke a laj de 12 an, Jimmy te kite Ayiti pou l al rejwenn manman l ki t ap travay kòm yon fam de menaj an Frans, pli presizeman a Pari. Nan epòk sa a, ebyen, misye te grandi an Frans, nan yon ti vilaj oubyen nan yon ti zòn ki te rele Val de Marne. Se la misye te fè tout rès klas li. E lè misye te vin gen 18 an, paran l yo te deside tounen al viv Ayiti. Ebyen Jimmy li menm te chwazi rete an Frans, de la etan, Jimmy te kòmanse swiv kou nan Akademi Entènasyonal de Dans e tout swit misye te kòmanse travay kòm yon dansè dans les émissions de Patrick Sébastien de Michel Drucker e ankò misye te pran misye pat pran tan pou l te pati al viv an Bòselòn e la misye te tou rejwenn yon gwoup de teyat mizikal de kabarè. Misye te tou vin devlope karyè mannken li apre 3 zan misye te kite Espay pou l al viv an Itali. Li te toujou kontinye karyè mannken li e misye te fè anviwon 1 an an Itali epi misye te travèse an Afrik di Sid li fè yon ti tan, apre sa li tounen an Ewop li fè 3 zan ap travay nan mannken. E sa pou, tout sa pou montre w ke misye se yon nèg ki vwayaje anpil. E jou ki te 5 desanm 2009, Jimmy te fè pati de jiri pou leleksyon de Miss de France. Ebyen sa ki trè trè enpòtan ke nou dwe konnen nan karyè aktè de Jimmy Jean Louis, ebyen misye jwe fim avèk anpil gran aktè, misye jwe anpil seri. Nan moman kote ke map pale avèk nou la gen sa yo rele Netflix kap ponpe moun seri maten midi e swa pou yon pri ki derizwa w al telechaje al achte nenpòt seri ke ou vle a ebyen la tou wap jwenn anpil seri ke Jimmy patisipe ke ou gen anpil lòt sit ou gen dwa pa jwenn yo men depi w ale nan Netflix ou paka pa. pa jwenn yo. Ebyen jan ke m te di nou an, misye fè fim avèk anpil gran aktè ke mond lan li menm menm rekonèt. Tankou misye fè fim avèk Jean Claude Van Damme nan yon fim ki rele Point d'impact an 2002. Si w vle ou menm, fim sa te sòti an 2002, si w vle ou menm ou ka al chèche li. Misye jwe fim avèk Bruce Willis. E misye jwe fim avèk Monica Bellucci nan yon fim ki te rele Les Larmes du Soleil an 2003. Misye jwe fim avèk Harrison Ford e Josh Hartnett nan Hollywood Homicide. Misye fè fim avèk Jane Fonda. E misye fè fim ankò avèk Jennifer Lopez nan yon fim ki te rele Sa mère ou moi. E fim sa te sòti an 2005. E ankò, Jimmy Jean Louis fè fim avèk Gerard Butler, Patrick e Wes Bentley nan The Game of the Leaves e an 2005. E an 2006, misye te rejwenn distribisyon Heroes. M pa sonje si nou menm nou te konn gade Heroes. M panse gen anpil moun ki te konn gade Heroes an 2006. Chak apremidi, m ap gade Heroes, se te vrèman fre. E misye jwe yon fim ke majorite Ayisyen gade ki se Le Président et le Sida. Ok. E misye jwe yon fim ankò kote yon fim yo fè ki sòti sou Ayiti, kote ke misye te jwe wòl Toussaint Louverture, se yon fim ankò majorite, oubyen pou m pa di tout Ayisyen gade fim sa. Ebyen, Jimmy te pran gran pri du meilleur court métrage au 26e Festival panafricain du film et art de Los Angeles. E evènman sa a te fèt le 8 février 2018. Ebyen mezanmi, an rezime, se tout detay sa yo, se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou de gran aktè ayisyen entènasyonal sa ki se Jimmy Jean Louis. Ebyen, m ap tann nou nan kòmantè la. Si nou menm nou konnen oubyen nou menm menm nou admèt yon lòt ayisyen ki soti anndan peyi an, se pa ayisyen, se pa aktè ayisyen ki dorijin ayisyèn non. M ap pale de aktè, manman l se ayisyen, ayisyèn, papa l se ayisyen e l fèt anndan peyi Ayiti an. Ebyen, si w konnen gen yon aktè konsa ayisyen ki entènasyonal, ebyen, M ap tann nou vin fè m konnen l, m ta byen renmen konnen l nan kòmantè yo. Ebyen, nou di w mèsi ou menm ki te pran tan w pou te gade ti videyo sa e n ap di w pa bliye, ou konnen sa enpòtan pou nou pataje li avèk zanmi w, kite yon like pou nou e abòne avèk chanèl la si tout fwa ke ou potko fè sa. E nouvèl ki pi gran, oubyen pi gwo nouvèl mwen gen pou ou, nouvèl ki pi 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 enpòtan, sonje ke retou Kris la li menm menm li pa twò lontan. Ranje koze ou pou w pa rete deyò. Ebyen, se la n ap kite w, n ap di w babay, a la pwochèn.